Hello hello guys, kijan nou ye? Nou anfòm? Gade, mwen pote yon videyo pou ou kote gen anpil moun ki voye mesaj sou WhatsApp epi lè yo fin voye mesaj yo ekri a, yo mal ekri bagay la, yo siprime mesaj la nèt pou de moun yo. Lè sa a, lòt moun nan gen pwoblèm, li di poukisa w siprime mesaj la, sa ba l pwoblèm. Men, ou menm ki pa konnen kòman pou te fè l, m pral moutre w kòman pou fè l. Ok? Mesaj ou ekri a, w ap ka pran menm mesaj la men w reekri l ankò. Ann ale, m pral moutre w. W ap antre sou WhatsApp. Lè w fin antre sou WhatsApp, e pòt la. Epi m vini. Ok. Men sa, si m di, yo. Ak gen la. Ou wè, sa vle di mesaj la mal ekri. Ou wè, m t ap ekri yo sa k gen la. Ebyen sa pou fè, w ap jis klike sou mesaj la ankò. Epi tou mwen pral nan 3 ti pwen an. Epi tou la yo di kwa, Destacar, editar, fijar, etiqueta de mensaje, añadir una respuesta rápida. W ap pran dezyèm nan ki di editar. Wè, mesaj la tounen ankò. Sa w pral fè? Ou t ap di yo sa k gen la, men sa w fè. Ou efase l. Yo, sa k gen la. Ou revoye l ankò, wè. La l menm la. Kounye a li byen ekri. Se ti videyo sa m te pote pou ou. Tann mwen nan yon lòt videyo. Moun nan fè m repons touswit. Ok guys.